M salye chak grenn moun k ap gade videyo a. Non pa m se Shaïna Fredin Celimar. Mwen gen 18 an. Mwen fèt nan lane 2005, 10 janvye. Mwen abite Dèlma 75, se yon vil nan Pòtoprens, ann Ayiti. Mwen fèt nan yon fanmi konpoze de 4 manm, ki se manman m, papa m epi yon gran sè m. Tout moun, jan tout moun konnen ke lavi ann Ayiti vrèman difisil. Li vrèman difisil pou yon jèn evolye ann Ayiti. Se toujou nan goumen pou kapab ganye vi w e reyalize rèv ou. Yon bagay ki make lavi m pa twò lontan, se depa grann mwen nan vi m, ki te tankou yon manman pou mwen. E sa ki plis make m ankò, se kote ke m vin rive kòmsi nan fè inifòm e de kinder a la philo, se li menm ki toujou fè inifòm pou mwen e sa te li te manke m anpil e mwen te vin wè enpòtans li bokou plis lè mwen rive nan etap sa. Mwen renmen chante anpil, mwen gen kapasite pou m anime san ke m pa resevwa fòmasyon pou sa. Mwen ekri tèks, mwen gen kapasite pou m repwodui an desen. E m panse ke mwen se yon kòmsi, yon moun trè entèlijant, m panse ke atravè sa, peyi m kapab benefisye anpil bagay de mwen. M kapab patisipe nan chanjman peyi m e valorize kilti peyi m atravè menm mizik ke m ap ekri oubyen tèks ke m ap ekri, mwen kapab valorize kilti peyi m. Fason ki te fè m konn pwojè a, se paske prezidan nou, Jovenel Pierre, e prezidan pwojè a, ki toujou Jovenel Pierre, te fè nou part de pwojè a, te fè klas pwomosyon Ruby part de pwojè a. E sa ki te enterese, fè m enterese patisipe, se paske mwen renmen sa ki pozitif, mwen renmen lè jèn pran desizyon pou fè sa ki pozitif, e sitou ke m renmen peyi m anpil, epi m panse ke pwojè a ap patisipe nan chanjman peyi m Ayiti. Nou menm Echenn nou se yon kategori de jèn ki vle fè ladiferans. Nou plis kwè nan poze aksyon ke pale anpil. Nou pa ap chita ap mande kisa peyi nou ka ofri nou, men de preferans kisa nou ka ofri peyi nou.